A di mesye. Oh, oh, Gérard. Woy! Sa k gen la ti nèg? Monchè, m sot Kannal nenpòt 5 kilomèt apye la, gason m. Gen radòt. Leyogàn soti apye la. Ou menm nan wi? Ouch! A bon, mouri jodi an. Pa ka jwenn machin, m cho menn, m cho. Pa jwenn machin menn. Ou deja mouri, ebyen. Ah, men sa w ban m yon bagay monchè. Ban m yon bagay, patnè nou ye. M konnen w menn, w ap kite rès la mwen menn, paske w konnen. Ah, gen bon nèg sou latè, mesye. Bon, w konnen tout bagay. Gen bon nèg, wi. Se la di mwen tou menn. Ah, monchè. M ap kite aloufa pou nou. M ap fout kraze tèt li avèk yon kout wòch. Yon nèg pa ka visye konsa. Monchè, mèsi anpil wi, patnè m. Tann mwen Gouja, m ap vini. Mwen tout mwen la. Sa gen la? Ah, monchè. Pouki ba sa tou bèl la? Poukisa, monchè? Ah, monchè, bon, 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 bagay la, monchè, fè m mouye, monchè. Ah, monchè. Malad, malad. Fè m gripe, m pa malad. Bagay ka fout ou maklouklou. Eh, oh, Etienne. Oh, oh, misye fre. Oh. Pase la m pa wè non. Kote w pral la, kote w pral la? Depi nèg la ap met Fendi ou pa bezwen konnen. Ah, wè, wè, wè. Ou pa tande Fendi kay fò. Ou kwè kay, ou kwè, eh. Yon ti fanm gen papa, jodi a m gen randevou avè l, m pral lakay li la. Li gen kòb? Bèl ti grimèl li menm. Èske l gen kòb? Ah, li genlè gen ti mwayen paske m wè l gen yon ti boutik menn. Li gen yon ti boutik, li pa gen bagay pil poul lakay li a. Bagay sa pa gen? Li bay bonbon. Bonbon, Mwen renmen bonbon. Ti machinet, bagay sa. Li gen yo? Li gen tout bagay nèt. Al fè kòb pou n al fè kòb tou nou menm. Fin gade, fin raboure l epi aprè nou menm n ap raboure l tou. W a ban ling lan. Kenbe sa, atansyon a madanm mwen. Ah bon, non, monchè, pa fanm ou bezwen, monchè. Lajan ou bezwen, monchè. Pou damou menm. Kite damou menm. Oh, oh. Oh, bebe. Chéri. Oh, kòman w ye la, chéri? Mwen, wi. Oh, lakay ou m ta pral la, wi. Sa w pral fè la? Se sòti m ap sòti, wi. Oh, vrèman? Sot nan solèy la, pitit. Sa gen la? Chéri, m byen vini la. Sa k pase? Ah, bagay pa bon mwen la menm non menn. Bagay pa bon mwen non menn. Sa w gen? Pale! Sa k fè m ta pral lakay ou la? Poukisa w pase pa kat mil chemen an? Di sa w ap di a. M p ap ba w manti, m gon gwo twou anba kè m la, cheri. Sa k pase? Kòm m wè lakay ou gen boutik, se ou menm ki pou ta sove m la, pou ta plen m la. A kisa? Cheri, te mèt se yon mamit diri, ou ta ban mwen. Sa w panse, sa w panse? Te mèt se yon nenpòt ti bagay ou ta ban mwen, yon ti makaron, bagay sa yo. Ou pa gen bagay bwè lakay ou a? Pou fè kisa? Te mèt se yon de twa bagay bwè tou ou ta ban mwen. Ou pral fè fèt? A cheri, pou mwen, kòman m pral fè fèt la? Kisa w bezwen di m? Ou pa tande cheri, ou pa tande? M pa tande, ou mèt repete. A bebe, te mèt son, ok, te mèt se yon ti mamit diri, m di w, ou gen aransò, bagay, chabon, tou ban mwen pou m al fonksyone, ou konprann? Gade de pwoblèm, mezanmi. Kòman gade? Bon, pa jwenn gason Pòtoprens kounya mache tou a tout bwat grangou yo nan lari a. Kòman sa cheri? Kounya menm, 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 pou, kounya pou m ap chèche epi tou, pou m vin tounen yon, sa m fè visye konsa? A mwen menm! Sa k gen la? A mwen menm! Mete w atè plat pou mwen silvouplè. Alò sa vle di la pou mwen avè w la e mwen ki pou ap okipe w tou? An si m grangou m pa ka di w sa? Poukisa? Si w grangou ou pa ka di m sa? Ou ka di m ou grangou w ap di m ti mamit diri, ti mamit sa, ti mamit, ti makaron sò piti. Retire kò sou mwen tande! Lakay ou vann bay. Retire kò sou mwen mwen avèk koze ti mamit pwaz. Ki tenten m ap chèche kounya m tonbe sou yon papa visye. Chèche youn tou tande. Oh, gade, gade cheri a mesye. Non, pa di m cheri, pa vin di m cheri. M pa gen ti mamit diri, pa di m cheri. Oh, oh, ala de maka. De tenten. Tenten ki se? Bon, pa itil an yo. Cheri, ah. Fè respè tande, ou genlè pa konn si doum diri e 100 goud li vann. Ou genlè pa konn sa, ou pa fè nouvèl? Menm ke sa. Fè respè tande, mwen renmen pa moun sa yo m ap chache tande. Pou m al chache moun. Oh cheri, bebe. Bebe ale kite m mesye. Cho fè cho menn. Ah! Mete w a. Ah, li pral ba nou chak yon 1000 dola kanmenm. Ban nou bagay, papa. Sa w di, deboure fanm nan la patnè menn. Fanm nan Gade jan je misye wouj. Li blaso, kòm blaso la. Premye fwa m mande fanm nan yon ti bonbon konsa. Kisa w mande l la? Sa w te di m, ou konnen menn. Kisa w te di, kisa w di l menm? Yon ti diri m mande fanm. Kisa l mande fanm diri? Men monchè, wè vye nèg mòn sa yo, nèg dondon, nèg piyon. Alò pou rive kay yon fanm ou renmen pou al fè yon kou se diri w al mande l, mande l aransò. Kolangèt mesye! Kote w sòti menm? M te di w m pa t ap pran misye nan baz la. Se pa ka nan baz nou. Depi fanm te gentan peye l pou vin touye nou an, ou te gentan wè se yon kousi l ye, ou konprann? Te nou slogan pou wè. Ou al mande diri menn. Te nou slogan pou wè. Nou pa zanmi. Wè bagay yo. Bon ok, e nèg pa nou, nou p ap kraze l. Ban m esplike w byen. Sa w konnen mesye, m mande sa w ap pran yo dèyè. N ap fè yon bagay pou ou. N ap fè yon ti lekòl a misye. M ap montre w kòman pwofesyonèlman pou fè kòb. Ou pa bezwen al mande moun nan diri, te bay ti diri bagay. Ou visye menn, ou mache tou grangou vre menn. Monchè ou mèt ale n ap vin ba w baz. Monchè ou mèt ale, n ap vin ba w baz, tande patnè menn. Ou mèt ale patnè menn, ok. Ankouraje tande. Ankouraje, ankouraje. Ankouraje machann diri. Se, men vin bon sa mesye. Al mande diri. Ann al jere sa n pral jere a tande papa. Ann ale tande papa, ann ale menn.